menm sou sa ki gen rapò avèk chòt, moun yo ekri m anpil. Donk moun k ap viv nan zòn Lavizit, nan Wo Makari, nan Segen, nan Kajak, nan Wo Bèdoranj, nan Wo Mabriyòl, yo mande solidarite ak tout moun Chòt. Yo di moun Chòt yo tanpri souple, pèmèt travo piblik Sidès kapab pran materyèl yo pou kapab vin rezoud pwoblèm wout ki dwe pèmèt machin lapolis yo rive omwen nan tèt Kajak. Se mesaj peyizan sa yo pou n bay, piske se yo ki pa gen mwayen pou ale avèk otorite. Donk, konsa, daprè sa yo di, polisye yo ta kapab enstale baz yo epi rezoud pwoblèm ensekirite sa a vre. Donk, ki menase tout depatman Sid la. E m te deja di nou sa, moun Jakmèl, fò nou trè vijilan, e sitou moun ki nan zòn Remon Lèben, e moun ki konn wout sa byen, donk, ki ka pase pa Jakmèl pou soti Kenskòf. Fòk nou fè konbit, kreye gwoup WhatsApp, si e pa genyen e sinyal telefòn, e sonnen lanbi, donk, pou nèg ak zam ki vle e pote boure nan zòn sa a. Men moun yo di m, yo kwè pwoblèm ensekirite depatman Sidès la konsène tou 10 komin yo, donk se moman an pou yo kapab fè solidarite youn ak lòt. E m toujou di nou sa, peyizan, peyizàn, se nou k pou kole tèt nou, paske nèg kapital gen dwa pa tande kri nou. Men toujou ekri, rele anwo nimewo m nan san pwoblèm. Men nou kapab rele tou anwo nimewo Guerrier Gisèle, ki se moun bò lakay pa nou, ki se nèg Lamontay, ki montre l trè konsène sou pwoblèm k ap pase depatman Sidès la. Pa bliye, nimewo lapolis se 38 38 11 11, nou kapab rele lapolis tou anwo nimewo sa, men pa rele l si nou pa bezwen. Si n gen pwoblèm dlo, rele DINEPA nan 59 59, toujou sonje peye bòdwo DINEPA. Menm jan n di n toujou peye bòdwo lapolis, men fòk nou sonje sa, pa pran kanntè. Depatman Deta nan peyi Etazini toujou renouvle demand li bò kote n pou mande tout moun nan Nò ak Nòdès, tout moun nan Sid ak Sidès sispann itilize ti bato pou rantre Etazini. Nou p ap rive. US Coast Guard ak Homeland Security di voye pratik sa yo jete, mande Leta ayisyen pou pran bon jan dispozisyon kont moun k ap òganize kanntè nan peyi Dayiti. Se yon krim tankou tout krim lè w riske vi moun anwo lanmè pandan pa gen pyès espwa pou rantre Etazini. Pa pran kanntè. Se yon mesaj US Coast Guard Homeland Security sou lobedyans Depatman Deta nan peyi Etazini, men nan men ak anbasad amerikèn nan Taba. Pase yon bon lajounen anwo Radyo Karayib FM, men toujou, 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 peye kote n ap mete. Bòn lajounen! Alò ke genyen yon deba ki kontinye fèt sou kilè k ap genyen eleksyon. Woohoo! Genyen pou eleksyon yo ta fèt ane sa a ou pa, pwosesis elektoral la, comme vous le savez, a été mis en veilleuse. Sa vle di, pwosesis la, ke n te konnen, ki te deja an kou la, ke n te konnen Konsèy Elektoral Pwovizwa ki la te deja franchi yon ansanm detap ladan l la, sou poz. Genyen de pati ki se de pati sinyatè du Pacte national pour la stabilité et l'organisation des élections ki yo menm te pwente du doigt le Conseil électoral provisoire ki daprè yo jiskaprezan pa montre ke l genyen yon volonte reyèl pou releve yon ansanm de defi. N ap site, defi politik, defi teknik, defi administratif, defi operasyonèl ki nesesè a sa ou rele òganizasyon skriten yo, des scrutins transparents en 2026 e pou faciliter une passation pacifique du pouvoir à des élus légitimes le 7 février 2027. Bò kote pa l, Konsèy Elektoral Pwovizwa ke Mesye Jacques Desrosiers li menm l ap dirije a, jistifye desizyon sa pou te mete pwosesis la sou poz la. Pou yo menm, genyen de rezon fondamantal ki fè ke yo te oblije fon kanpe nan jan yo t ap avanse, oke, avèk pwosesis la. Pa bliye nou di sa plis d'une fwa nan espas sa a, Konsèy elektoral pwovizwa la t ap avanse jan l t ap avanse a, pa paske yo te gen foli oubyen yo t anmède kò yo, se paske yo te genyen de dokiman nan men yo ke yo te konsidere kòm bousòl. Pa egzanp, yo te genyen arete ki te modifye manda yo a an 2025, yo te genyen dekrè ki te adopte e pibliye an Konsèy dè Minis an desanm 2025 la, e yo te genyen yon kalandriye elektoral. Donk yo t ap avanse jan nou wè yo t ap avanse a. Men lè pa egzanp, le gouvernement, n ap pale la de gouvènman Alix Didier Fils-Aimé dezyèm vèsyon, gouvènman Fils-Aimé pòs KPT a, vini avèk dabò le fameux pacte ke n konnen an, ki se Pak Nasyonal pou Stabilite ak Òganizasyon Eleksyon yo. Nou menm bò isi a, nou te di, e n ap repete, ke CEP a, kèlkeswa bòn volonte ke l te ka genyen, kèlkeswa anime li te ka anime, padon, de bòn fwa, gon kote li t ap rive, li t ap fon kanpe. De fèt, se sa k rive. Paske gouvèneman an te gen de bagay li te ajoute nan pak la ki pa t fòseman nan ajennda Konsèy elektoral pwovizwa sa, dont cette question de consultation populaire, référendum pour ne pas le nommer. Donk, lè gouvèneman vini kounye a la, avèk yon nouvèl arete ki modifye manda Konsèy elektoral pwovizwa la, yo te oblije rewè tout sa yo t ap fè yo. Fon kanpe, reevalye tout sa yo t ap fè yo, epi fon lòt planifikasyon. E lòt bagay ki te vin konstitye yon fren oubyen obstak serye, se paske te vin gen nesesite pou armonize certaines dispositions du pacte à un nouveau décret électoral. Donk, ke w pran nouvèl arete ki modifye manda yo a, misyon yo a, ke w pran nesesite ki vin genyen pou amonize sa ki di nan pak la sou kesyon eleksyon an avèk yon nouvo dekrè elektoral, donk lè de vin mete CEP a nan obligasyon pou fon kanpe sou jan l t ap avanse sou pwosesis la. Mentnan, aprè plizyè seyans de travay, yo fin rankontre gouvèneman, yo diskite plis d'une fwa, e yo menm o nivo di konsèy, yo chita antre yo, yo poze yon ansanm de pwoblèm, rele yon seri de ekspè, travay ak yon seri de patnè disi e dayè, lajounen kou lannwit, san kanpe, ebyen, sa gen anviwon yonn a de semèn, Konsèy Elektoral Pwovizwa la anonse yo franchi de etap enpòtan. La première étape, c'est que vandredi 24 avril 2026 la, Konsèy Elektoral Pwovizwa la te anonse Larepiblik, te enfòme Larepiblik ke yo transmèt bay egzekitif la yon pwojè elektoral. Yon pwojè elektoral ki harmonisé aux dispositions du Pacte national pour la stabilité et l'organisation des élections. Sa se premyè etap la yo te anonse ke yo franchi aprè tout diskisyon n te konnen yo. Dezyèm etap la, se ke madi 28 avril 2026, swa yon semèn, anviwon yon semèn pli ta, 4 a 5 jou, pa egzanp, Konsèy Elektoral Pwovizwa la te vin mete Larepiblik okouran tou ke yo transmèt bay egzekitif la yon nouvo bidjè elektoral. Mwen avè w sonje ki tole premye bidjè a te fè, yon bidjè ki te evalye a yon montan de 250 milyon dola ameriken. Mwen avè w konnen ki pwen de dezakò, ok. Mwen avè w konnen ki mezantant ki te genyen entre les techniciens du CEP et le gouvernement, en particulier le chef du gouvernement, sou kesyon bidjè sa, si byen ke nan yon antrevi ekskliziv, Premye Minis Alexis Dieu Fils-Aimé te bay jounal Le Nouvelliste, en marge de sa visite officielle aux États-Unis d'Amérique, li te di li menm li pa t ap siyen yon bidjè konsa pou eleksyon, paske pou li menm se absurde, se irréaliste, ou konprann, se pa nesesè nan konjonkti ke n ye la a, etsetera. Donk, sa te vin fè wounouwounou, ti dife volan, jiskaske konsèy la li menm te deside tande larezon, fè bak, al rechita ansanm avèk de ekspè nasyono kou entènasyono, o nivo di PNUD, o nivo de UNOPS, BINUH, pou n site sa yo sèlman, e aprè chita pale sa yo, ou antann yo sou yon bidjè revize. M ap note revize a la bès pa rapò a montan 250 milyon dola ameriken an. E nan nòt ke CEP a li menm li te rann piblik, li te eksplike ke revizyon sa a, li pran an kont 2 senaryo ki koresponn a opsyon teknik e operasyonèl ki anvizaje yo pou òganize eleksyon yo. Byen antandi, nan nòt CEP a, gen de presizyon yo pa pote. Bon, m konprann se petèt voulu de la part de l'institution électorale. Pa egzanp, yo pa t site 2 opsyon yo. Ok? E si gen 2 opsyon, sa souzantann tou gen posibilite, menm si bidjè a pi ba ke 250 milyon dola, men pou genyen 2 montan. Paske chak senaryo yo, m sipoze, ke yo anvizaje yo, y ap koresponn a yon sèten montan. Pa egzanp, lè m pale avèk sous mwen, ou konprann, bò kote dosye eleksyon nan peyi sa a, sitou pwosesis sa la ki te an kou e ki miz an veyez la, yo di n nan 2 opsyon yo, li posib, kòm mwen, mwen pa wè dokiman an, an palan de bidjè ki revize a, ou la Guerrier, li posib nan 2 opsyon yo, gon kote yo anvizaje pou òganize eleksyon sou tout teritwa nasyonal la, kèlkeswa zòn nan, kèlkeswa seksyon kominal la, kèlkeswa komin nan, kèlkeswa depatman, kèlkeswa awondisman, men li posib tou yon lòt kote pou yo teni kont de teritwa ki pèdi yo. Yo di bon, si gen tèl espas pou dè rezon sekiritè, gen de operasyon pa ka fèt sou yo, men kisa yo menm y ap opte pou li. Men m sipoze, ann di se sa yo senaryo yo ta ye, si w pran lansanm di teritwa, w ap fè eleksyon sou yo, l ap gon kou. Menm jan tou, si w deside w di, bon, gon 30 pousan, oubyen m pa konnen, gon 20 pousan, alò la, je suis en train de dire n'importe quoi, li kapab varye, tou depan de konsiderasyon an, ke n deside di, bon, nou p ap ka prezan sou yo, men kijan n ap fè pou n pèmèt ke moun sa yo menm, yo vote kanmenm. Sa ankò, li gon kou. Donk, se ke mwen menm, mwen kapab di nou, si revizyon y en a, se ke bidjè n ap pale a, gon opsyon, sa ka rive li pi ba ke 200 milyon dola, ok, men gon lòt opsyon, sa ka rive li plis oubyen li egal ak 200 milyon dola. Men sa k sèten, li pa 250 ankò. M pa konn si w la. Donk, si gon verite, an atandan ke gouvèneman an ansanm avèk CEP a ta deside yo menm kominike sou chif egzak la, si gon verite, se ke li p ap 250 milyon dola ameriken ankò. M pa konn si l ap 249, si l ap 230, si l ap 220, men li p ap 250 ankò. Men nan konsiderasyon n sot fè yo avèk opsyon ki pwobableman anvizaje yo, nou di w ke kèlkeswa opsyon yo chwazi a, donk l ap varye montan. Men nan varyasyon sa a, mwen di n ti eleman m gen nan men m fè m konprann ke gon opsyon sa ka rive li mwens ke 200 milyon dola ameriken, men gon lòt opsyon kote l gen dwa egal oubyen li plis ke 200 milyon dola ameriken. Nou poko la, e se pa sa ki enterese n maten an. E paralèlman avèk 2 anons sa yo, CEP a te li menm enfòme tou y ap travay darachpye la sou l'élaboration d'un.